Bonswa tout moun, sa k ap fèt? M fè ti videyo sa de 1 pou m remèsye yon gwoup de moun. Lè m ap di yon gwoup, se moun ki toujou rete pozitif, moun ki toujou sipòte seleksyon nasyonal la, nan le bon kòm nan le move moman, nan la viktwa kòm nan la defèt, nan echèk yo kòm nan la reyisit, nan la jwa kòm nan la doulè. M ta renmen remèsye nou anpil. Mèsi pou tout mesaj de sipò ke m resevwa. 2, m ta renmen pale de sa ki te pase jodi an, ok, m fè kèk tweet, kèk pale sou rezo yo. Sa se te sèlman pou moun rezo yo, paske m resevwa anpil move mesaj tou, anpil ensilt ke m panse ke m pa merite antan ke imen. M jis imen, menm jan avèk nou tout. E sa fè m mal, sa fè m mal ke gen lè echèk la se sèl mwen menm ki pran l pou kont mwen. Se poutèt sa ke m reyaji konsa, paske m panse ke m pa merite acharnement sa. M toujou batay pou Ayiti, m toujou goumen, m toujou bay tout sa m genyen, tout, jwe ak tout kè m pou peyi a. M pa gen manti anndan. E sa ki rann mwen tris tou, se ke gen de vye moun avèk de vye medya ki bezwen fè buzz sou sitiyasyon an, alò ke se pa yon bagay ki dwòl. E se pwoblèm lan ke nou gen nan peyi a. Se poutèt sa ke m panse ke nou pa al nan okenn kote gen anpil moun k ap pwofite de sitiyasyon yo pou yo ka rabese moun yo, yo ka imilye moun yo, oubyen yo ka fè bagay yo. Brèf, m pa la pou etale m sou sijè an, men gen de moun tankou ki pa egziste, men yo bezwen egziste atravè de sitiyasyon sa yo. Sa rann mwen tris anpil. Aprè sa, se yon gwo echèk. Konpetisyon sa te yon gwo, gwo, gwo echèk, paske nou te gen potansyèl la. M panse anpil nan nou fristre. M ka konprann fristrasyon an, m ka aksepte kritik ki konstriktiv, jan mwen di nou, men m pa ka aksepte ensilt nan anpil nan nou, piske, jan mwen di nou, mwen jis imen. E se poutèt sa m te gen reyaksyon sa. Antouka, anpil love, anpil love pou moun k ap sipòte nou, moun ki toujou dèyè nou, moun ki toujou dèyè m tou, piske se mwen menm ki deside fè videyo sa jodi a. M renmen nou a mò, moun k ap sipòte m, epi m ap toujou bay tout sa m genyen pou nou, e mèsi anpil.